Ke pòtpawòl opozisyon pliryèl la, nou vin di, jodi a devan OEA e devan caricom, nou vin chwazi lavi. Nou chwazi lavi paske Desalin te dakò mouri a 40 an pou l te ba nou lavi. Nou vin chwazi viv tankou moun paske Desalin te mouri a 40 an pou n te ka viv tankou moun. Nou vin chwazi libète paske Desalin te mouri a 40 an pou l te ba nou libète. Jodi a, antanke premye pèp nwa lib e endepandan, nou wè se yon ensilt pou yon òganizasyon yo rele OEA. Nou se manm fondatè OEA. Jodi a, antanke premye pèp nwa lib e endepandan, se OEA k ap defini ki moun ki pou vin dirije nou. Nou bezwen konnen, nan lwa entèn OEA, èske gen yon atik ki di lè gen yon peyi ki fè pati OEA ki gen kriz, se OEA ki pou vin chwazi moun ki pou vin dirije peyi sa a? Jodi a, antanke pitit Jean Jacques Dessalines, antanke jèn revolisyonè, nou vin di, devan caricom, devan OEA, fò w stope nan afè entèn politik peyi Dayiti. Nan sans sa, nou vin jire devan OEA. Nou vin jire devan OEA. Nou vin di, viv lib ou mouri, libète ou lanmò. Viv lib ou mouri, libète ou lanmò. Paske san Desalin te koule pou n te viv lib. Nou p ap kite ti blan je vèt sa yo. Nou p ap kite ti djòl bòkyè sa yo vin jwe ak endepandans nou. Ti blan ti ravèt sa yo. Vle pa vle, wè pa wè, se nou k ap chita otou di tab pou n defini yon lòt tranzisyon, yon tranzisyon de la souverènte, lonètete e diyite. Nou chwazi lavi, nou pa chwazi lanmò. Opozisyon pliryèl, politik pou pèp la, pou pèp la soti nan sa l ye a. Mèsi laprès.